Yo atis nou gon mouvman wi man. Ah, monchè fè wòl ou tande. Kòman men, ou fin bon men, ou pa cho mwen ankò men. Yo Black, fè wòl ou tande. Yo men, ou genlè bliye metye w men. Ou pa donn ankò atis. Fè wòl ou tande. Mwen m pa negosye mwen, m ap vire kanmenm atis men. Sa w pral tande la se yon pè de lensityon ki ta li tradui nan tout lang pou tout nasyon. La va rete jenerasyon jenerasyon. Pratike la, pratike la, pratike la, pratike la. Si w te malad, w a va jwenn gerizon. Si w te nan prizon, w a va jwenn liberasyon. Lè dya te vini, li te vini an mouton. Lè l ap retounen, l ap retounen an lyon. Pou l vin etabli pouvwa l sou mòn Siyon. Kote l pwomèt pou l bay bon jan benediksyon. Ak lavi ki p ap janm fini an pou toutan. Aplike l, aplike l, aplike l, aplike l. Pa kite lespri kayen manipile w. Pou koripsyon jou, sosyete ka fè w. Depi w nan sa ki wrong, tout bon zanmi w ka vle w. Yo pa avè w, men ou menm alè w, m pa konn sa w gen nan dèyè w. Di grèg ou pa dous, ak lavi a ou nan kous sa, ou se dèdyè wous sa, nèg pa vle wè bous. Biko m gon kidnaping wi men, sa k ap fèt? Monchè fè wòl ou tande. Yo men, yo fèk ban m misyon an la atis men. Yo Black, fè wòl ou tande. Yo, kòman menm, ou pa bezwen zo menm? Pito kenbe respè w. Kòman, pa vle pou pa pran banm sa fè lontan m chita m ap tann fòk mwen manje bouch tout moun fann Pòtoprens bay men li pa vann chak jou m ap batay nenpòt jan l ye fò m jwenn yon bagay m pa gen leta m pa gen lechwa m al lekòl m diplome men sou bounda MC pase l ban m on bereta li di m konsa l ap tann mwen pita lè m byen panse fò m abiye kay pou m peye mwen te lage cha di m non man kòman pou m manje. Di m non bway, kòman pou vibre nan yon peyi diskriminasyon pou byen vire fò ou fon aksyon nan lari a chache tantasyon gen sa ka zewo, gen sa k fè milyon lè m gad nan kay pa gen pwovizyon zanmi p ap ede w, fanmi imilye w y ap ba w konsèy men yo p ap ede w se chak koukouy ki kreye pou je w di m non man, kisa pou n fè di m non bway, kisa pou n fè. Nou kòmanse gri la. Nou depanse twò kòb, fò n ale wi. Ah, kote lajan m depanse la Kasayòl? Sa se lajan la pou m devan moun k ap depanse kòb pou bwè? Ah ah. Mwen sa pa pou anyen non, lè mwen te pa bwè m santi m ta fout deklare tout boutèy nan peyi a pou m fout chaje tèt an m. Ah, tèt ou t ap twò chaje monchè. Se pou m ekate m de pwoblèm mwen pafwa wi. Oh Nono, Kasayòl. Oh madan Djo. Oh madan Djo. Ban m nouvèl ou non. Ebyen m pa pi mal non. Kouman w ye? Nou la wi. Fò ti chita avè nou non. Mesye, apa nou rete la? Administratè a fin fou ap chèche nou tout kote pou dat nou soti la a. Li genlè bezwen n anpil. Sa l di? Sa k pase la a? Madan Djo, administratè a twò frekan. Fò m ba l yon leson pou l sispann foure bouch li nan sa k pa regade l. Ok, m konprann. Kote w wè mwen, kote m ye la, m pa janm renmen moun foure bouch nan afè m. Ok, ok. Nou sou non nou avanyè tou wi. Se vre? Istwa nou chak marye a sè lòt la. Rete. Oh! Nan ki bagay konsa w vin antre? Kote w antre la? Bagay sa pa gade w monchè. Ok mesye, m konprann nou, ann bay vag. Papi administratè ap fè kòlè la. Gade yon madanm tèktèk. Excusez moi madame. Ou nan ki ye nan bagay konsa? Sa k konnen? M marye avè sè m, m marye avè sè w. Wi. 1 a 1. Kareman. 0 0. Nòmalman. Match nil. Oh oh. Kote l rantre la? Sa k konnen? Li fout fè dwa l jòn sou konn se fout mang mang bagay, se pou li fout jis koulè a. Foli grimèl li genyen. Regle biznis ou. Kareman. An nou kite pa pou li tande. Ebyen si n pa kite l n ap gen pwoblèm vre, ann al travay nou. Mwen wè sa administratè sa ka di nou la ankò la. Avanse ling nan papa. Ou prese konsa ou menm, gon plas pou vann la ou pa vle achte. Sa ka mwen a plas la, mwen pi cho la. Plas mwen pral vann jodi a. Gade, gade, fè ling nan pa ka avanse. Madanm men komisè a vini tande, bon ti te nan pòch mwen m pral a plas la, m tande m pral lakay mwen avè l. Li bagay sa ap konn avanse. Avanse non. Plas mwen yo pap vann jodi a, sa k pase la? Ou pa al lakay ou. avè l. M pa konn sa w ap di m la non. Jenòm, jenòm, sa w ap fè la? Chèf la, etidyan m ye, m pa gen anyen m ap fè deyò a. Vin non, ti djòkon lapolis lan. W ap fè yon bagay pou mwen. Chèf la, fè yon bagay pou mwen. Sa w gen w move nan liy nan konsa madanm? M ka ede w? Nan lapolis la wi m vin enskri, m gon bebe prematire. Oh! Isit la pa yon gadri cheri. An men mesye pitit la fèt fò l Isit la pa yon manje wi. gadri. Oh oh. Bon bagay se chomaj. Ban m fè w pase non jènjan ou menm. A ou ka ede m wi, m pa konnen m wè tout pil moun sa yo kanpe la. M vin gad sa k genyen. Pa gen anyen. Yo pa janm dekouraje. Pa gen bagay sa bò isi an non papa. Tout san gen deja. Al gen jeri non. Tankou yon gran sòlda, yo toujou ap chèche tande, tande. Chomeko, chomeko, istwa de nèg lakay ki pa jwenn travay, ki toujou ap chèche tande. Chomeko, chomeko, endistri nèg lakay. Ti antrave, jan Beti frekan. Ah, li ka konprann vre. Bon, w ap pale. E Vivi? Ah, ou menm, menm lè Vivi ap pale avè w, pa bon, yon sanwont. Kouman sanwont la? Ah. Sa pa te ka rive w tou? Sanwont ou ye, monchè. Oh, mwen vye moun pou m betize avè m. Ah. Mwen la betize. Oh, frè m, ou gentan vini? Sa misye gen la? Sa w gen pou parèt la tankou moun ki malad la? Oh. Cheri, apa w gentan vini? Mè wi, m gentan vini. Betty gon sèl tèt fè mal ki pran n pitit. Si m pa kouri avè l, lè konsa l defè. Betty gen pwoblèm sa depi piti wi. Li gen tèt fè mal sa. Bon se yon vant fè mal li te konn gen wi. Depi piti manman m ap bay remèd pou sèl bagay sa wi. Bon mwen menm fè m konprann ke manman m te konn di konsa ke tout li pa poko fè yon pitit. Bagay sa pa maladi sa pa kite repo. E jan m wè kasayòl la ke la, jan kasayòl chèch sa la, m pa kwè kasayòl ka ba fi sa gwòs. Ya degaje yo, e ou menm kijan jounen travay ou te ye? Ou te ba Betty remèd? M ba l remèd wi, li prèske anfòm. Kisa w genyen Kasanyòl? Ah cheri m pa gen anyen. Kijan w pa gen anyen la? Bon depi w vin la w pa pale menm ditou kò w lage lage w vle di m ou pa gen anyen? Kisa w genyen? Gad on moun. Gad on moun kisa? Sèlman w konn sa k pase? Bat pou aswè a pou m pa pyafe sou ou tande. Bat pou m pa pyafe sou ou. Gade figi nonm nan. Talè w ap konnen. Kounya la m pa bezwen wè non kèl zak nou sot fè nan lari an la. E pran m pran. M konnen John Bobo. Bon m di w John Bobo, m konn John Bobo trè byen monchè. Depi semèn pase manman w ap di pou te rele l la, w te rele l la? Cheri m a rele. Wi, di m non, ou pa di m non kijan jounen travay ou te ye. Bon m di w John Bobo. Tou piti la nan manman m la m di w se efòk m ap bat fè se nan manman John Bobo m di w m achte pwoteyin nan. Cheri m di w kijan jounen travay ou te ye. John Bobo. Efòk m ap fè espò se nan manman m di w m achte pwoteyin. Ou genlè gon pwoblèm. Jounen travay ou m mande w kijan l te ye. Sa Bibi ap di konsa? Bibi. Non non w ap kache m on bagay wi. Sa m ap kache w la pou m èske w pa renmen sa? W ap kache m on bagay wi. Veye zo a. Kenbe l pou kont mwen menm. Vivi, ou pa tande on zen? Oh oh, sa w gen w ap chipote frè m nan konsa a? Yo revoke toulède mesye yo nan travay yo. Kisa w di m la a? Sa w tande an? Toulède? Ansanm. Epi Nono pa janm di m sa a? He he! Ah cheri. Moun mele isi a. Ou konnen. Sa w di m t ap di sa, se Nono ki. Nono ki fè ki? Enhen. Gade eta misye. Kouman w wè m ye? Ou fout trèt monchè. Ou pi trèt pase m. Ou fout enbesil monchè. Nou konn sa k pase, nou p ap kòmanse nan bagay nou, diskisyon nou an la non. Sòt anpil. Paske sa pa de miz la menm. Kòmsi, pou kisa nou fè menm ki fè yo revoke nou an? An. Pale! Trak y ap chèche nan met nan dèyè yo, Vivi. Bon se. Ou wè lè m di w se nou k ap sitire yo isi a. An, pou valè pwoblèm nou gen la n ap chache traka met nan kò nou toujou? An, wa fè nou bon. Mwen m si m konnen yo te sa tounen krakay zè de ze m batay ede nou Bon se batay. An, ki vle di la Kasayòl, eta m wè w ye la avèk ti fizik marengwen w lan, ou t al nan goumen tou? Kasa Sa li voye tire nan lestomak direktè a. Si yo pa kenbe kach la, se rache yo t ap rache tèt la. Sa w di m la? Pa ti koze. A pa wè nou wè. Oh, men w chè, men w, men lanmò chè. Pou mwen m konn sa k pase, mache. Ankò. M di w m ap vin travay. Men n ap vole nan kòlèt administratè, n ap foure dwèt nan je l. Paske n ap fè yon seri de bagay. Nou renmen travay. Nou renmen travay. Nou renmen travay konsa. Wi, alo? Bonjou, se la sekretè? Hein? Enjenyè Valminor pa la silvouplè? Je veux parler avec ingénieur Valminor. Ah, il est occupé pour le moment? Ah, ok, ok. Ok. Alo, enjenyè. Se bòs Nono. On djòb m bezwen la, wi. Yes. Enben, ok. Pase tcheke w. Men m gen asosye m Kasayòl ke m. Alo? Enben, ok. M mache ak misye. N ap mache ak tout CV nou. Ha! Mèsi davans. Tcheke pou mwen. Se sa. Non, men travay. Bonjou, miss nan. Salut, miss. Se enjenyè Val, oh, mwen enjenyè, mwen. Bonjou, enjenyè. Salut, mwen. Sa ye? Ou mèt voye devi an mwen sèlman. Sa ki vle. Pale nan telefòn. Ah, wi, sa wi. Avèk tout mwen pou Gwo enjenyè, wi. Peyi a. Te tou nan vin travay. Ah, se nòmal. Pa gen pwoblèm nan. Tout bagay anfòm mesye, m pale avèk responsab la. Casanova bezwen yon chemiz blan. Ou pa bezwen pa gen pwoblèm, tout bagay anfòm. E mwen m kòrèk. Wè, tout bagay anfòm. Mèsi anpil, enjenyè. Te tou nan vin travay la. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Orevwa. Se nòmal. Ah, bon, m te di w sa. M te di w. Di m pale w. A dirèk la, gade, m pa gen anyen sou mwen, gade. Non, pa bezwen fè, ou mèt vini. Bòs, gade, m pa gen anyen, gade. Men vye pòs sa yo, yo soufle, gade. Non, mèt vini. Mwen pa gen anyen, m pa k travay, bòs la, m pa ka ban anyen la. Dirèk la, gade mwen, men tout pòs mwen yo vid, gade pou wè, wè. Nan moman sa ba yo di m pa gen anyen sou mwen ditou, bòs la, m pa gen anyen pou m ba w. Yo di m se ou k pi gwo a ki te nan zòn nan. M gon kay anwa pou vann, se ou m ap bay vann li. Ah, bon, sa w ta di m se yon kay, monchè, pa sa pa gen rakèt. Ok. Ah, bon. Men si w blo m, m ka tèlman bat ou, y a mande w si se yon bato k frape w. M di w tout swit deplimay. Gade, se yon afè k ap fèt rapid, wi, depi se mwen w jwenn. Enben, pa gen pwoblèm. Tcheke m nan nimewo. Enben, ok. Anfòm. Tout swit. Ok, anfòm. Enjenyè, Valminò, m te mande yon travay, li te di m li t ap pale avè mwen. Youn nan rezon ki koz, li di m l ap fè yon tcheko pou mwen. Laminit li jwenn ou, mwen m te deja ap travay. Kòm li te di m konsa ke l ap fè rele w, alò m te oblije vin la pou m vin travay, paske m konnen depi m fin pale avè w, m deja ap travay. Mwen apèn fin pale ak enjenyè. Bon, men sa m t ap di a. Ou konn travay? Oh, madanm! Ou si ke w konn travay trè byen? Oh, wi, wi, wi. Se yon kontwolè m bezwen. M konn travay. Pou kontwole machandiz yo pou mwen. M ap ka fè sa trè trè byen. W ap kapab fè l? M ap kapab, m ap kapab. Ebyen, m ap vini. Nou gen konfyans ou m ye. Ekskize m, m ap vini, m pral pran yon apèl. Pa gen pwoblèm. Alon bon moun. Bon madanm sa. Madanm saj! Yo, boss. Anfòm wi. Poze. Poze. Yo, madanm Lafontaine pa la, man? Non, li deplase. Ebyen, lè l vin la dò, remèt li sa pou mwen, man. Ah, sa son lèt? Ok, dò. Poze, man. Wi, poze. Sa ye la, mezanmi? E ki eta nou ye la nan peyi sa avè w? Tanpri sa si m resevwa 4 moun ladann konsa, m ka gen kè plen. Bon, sa w gen nan kò a yo? Men mesye yo sa pa gou pou wè lè pantalon gwo vant. Prèt a fè pitit. Moun nan pa ka mete yon kaskèt byen nan tèt a y. E yo k ap kraze kay moun konsa wi. Monchè o. Oh. Sa k rive la? Oh. Yon madanm sa se yon bon moun. Pou yo mete bagay sa nan lèt pou li. Negatif. Pandan mwen pa ka negatif. Non, se pozitif. Pozitif. Moun yo pa wont pou yo mete sa nan bagay lèt pou madanm lan. Madanm vin la, madanm lan gentan banm travay pap pap. Li livre m kay li. Epi yo fè yon bagay deseyan. Konbyen fè negatif la? Yon moun konsa se pozitif pou ye. Ekskize m wi, se nan telefòn m te ye. Se yon apèl entènasyonal m t al resevwa. M te panse se apèl nasyonal wi. Enben eskize m tou wi, m te, m lèt m te resevwa pou ou, m pa konn si se lapòs. Wi, m pa konn si se lapòs. Sanble w gen anpil moun lòt bò tou. Oh! Mezanmi! Menm yon ti balèn tou yon moun pa k fè konfyans? M pa annafè a pèsonn non. Ti balèn mwen sèlman m konnen. Eskize m madanm, sa se yon lèt? Non! Se yon tès sida m sot fè. Enben w ap eskize m wi, kòm m wè ou menm se yon moun ki trè pozitif. M wè se yon moun kòmsi ki yon jan trè pozitif, se mwen ki pase m mete pozitif. Men negatif li te ye. Non, ou pa ka efase l. Ou fèk vin lakay mwen an dèyè yon djòb. Kounye a m pran w m poko menm anplwaye w pou w pran yon anvlòp yo pote lakay mwen, pou w pran l pou w ouvri l, pou w efase l. Non. Eskize m wi madanm, sa p ap rive ankò. Kòman l p ap deranje m nan? M wè ou se yon moun ki trè poze. Kòman w fè ouvè li? Li pa t ka chofè w non. Tonnè! Ki dwa yo pote yon anvlòp lakay mwen, byen fèmen, pou azade w ouvri l? Sa w te fout bezwen ladan? Ou gentan fè tansyon moute m 200 pa 100 wi. Fout ou deyò! Men mwen, sa w gen pou di m? Un cure-dent, vous avez un cure-dent? Fil dentaire. Dantè? Se manje w vin manje la oubyen se koud ou vin koud? Fil dentaire pour nettoyer dents, cure-dent. Oh! M mande w ankò, se manje w vin manje oubyen koud ou vin koud? M pa konprann. Kòman w ap pale avè m la? Kijan kòman m ap pale avè w la? Se kliyan m ye. M bezwen yon bagay ou sipoze ban mwen l. Hein? M ka ba l kot patwon an, m fè patwon an revoke w. Lè w fini tou, e pa jan de dan sa yo non. Ki bezwen fil dantè a? Sa misye ap di m la? M pa konprann ou. Pa konprann ou tou. Vin ranse la. Ki vle di ou revoke la? Ah? Ah, Kasa sanble genlè nou nan chomaj tout bon vre wi. Ah tout bon. Ah vre non, tout bon, tout bon. Anfen. Serafen. Byen, ti mesye, apati de jodi nou pa chomè. Nou pral travay. Mèsi kòmandan. Ok? Mèsi kòmandan. Nou pa bezwen. Dakò, mèsi. Ajan! Kòmandan. Manje tout tan. Pi jèn gason, jwe foutbòl nan lari a, bloke lari a. Jwe foutbòl, jwe domino. Monte m desitire bagay sa. Al jwenn kòmandan an. Bonjou mon kòmandan. Kòman kò a ye jèn gason? Byen kòmandan. Sa m ka fè pou ou? Bon, lari a pa bon. Pa gen manje m manje, m gon madanm ak 2 pitit. Chomaj. Kòm yo di m ke nan lapolis lan la y ap bay djòb, donk m vin la pou m wè sa m ka jwenn. Lari a di vrèman, nou konn sa nan lapolis la. Se poutèt sa nou menm nou deside, patikilyèman mwen menm, pou n desitire chomaj. Fòk sa fini! Èske w renmen peyi w? O anpil mon kòmandan. Rèv mwen se pou m sèvi peyi m. A yon tèl pwen m ka menm mouri pou li. Se moun sa m ap chèche. Se sa. Byen. Bon, m pa menm bezwen pale w de fè cheve w. Paske djòb la enteresan, w p ap tounen. Ah bon. Ok? Si sa w ap tande yo, se yon chantye mwen gen tou pre a la. Gen yon seri de jèn polisye k ap antrene. Yo sòti nòmal. Ok. E ajan! Mon kòmandan. Bay misye travay. Mèsi anpil mon kòmandan. Pa gen pwoblèm, pa bezwen remèsye mwen. Se travay mwen m ap fè. Fini chomaj. Afè domino tout kote w pase, chekèz. Jezi tiye bagay sa. Fatalman. Oh, oh, ou gentan la? Se 5 è di maten wi n fè la, Nono. Ou pale twò fò, w ap reveye medam yo, monchè. Bon, Nono, m santi mwen menm m fatige a bagay sa. Medam yo pa ka kouche, yo pe wonfle epi se mwen ki pou leve chak 5 è di maten pou m fè manje pou yo. Monchè Nono, se gason nou ye. Men fò w konnen, Kasayòl, fò w konnen nou pèdi djòb nou. Yo menm si se yo y ap travay wi. Men se ou menm ki lakòz. Si w pa t al foure dwèt ou nan je administratè a, jounen jodi a nou pa ta rive pèdi djòb nou. Ah, se pou m te ba l yon leson, pou m fè l sispann foure bouch li nan sa k pa regade l. Ou wè kote pa leson an mete w, kounyela, ou an chomay, medam yo tounen gason, nou tounen fanm. Bon se je l pou m te pete. Monchè kite sa pou mwen, pran sèl la mwen bòs papa. Ze ankò Kasayòl? Ou konn fè lòt bagay? En, ou pa ka ban nou ban nou chak jou, ou pa ka ban nou ze a chak jou. Non monchè, ze a ou ye a, se yon bouyi l te ye. Ke l bouyi, ke l fri, se toujou menm ze a wi, Kasayòl. Gade nan frijidè a pou wè sa k gen ankò. Fòk travay yo bon. Ze. Oh, oh, ze. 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 Ay, m kwaze ak ze, Kasayòl, m kwaze ak ze. Kouman Nono, ou konn abitye fè makèt isi a pou frijidè w ouvè a? Bonjou cheri. Bonjou. Ou trè matinal, Betty. Ou te rele manman m nan? Se 5 è di maten ye la wi. Anhan. Cheri, ou te byen dòmi yè swa? Trè byen mèsi cheri, trè byen mèsi. Franchman nou enève m. Sa k enève w la menm? Oh cheri, apa w gentan leve? Men sa n gen n pale fò konsa a? Kasayòl wi ki vle ban moun manje ze chak jou wi. Mèsi bokou, nou byen janti. Mwen menm ak Betty n ka fè manje. Men fòk nou kapab ede nou tou nan kay la. Se vre, se vre, paske nou pa kab travay pou se nou k ap fè travay domestik yo ankò. An, sa pa grav mesye, sa pa grav. Kanta sa, kanta sa. Epi mesye nou prepare se deyò. M panse ret chita nan kay la pa t ap. Oh non, sa vrèman deranje m, paske mwen m pa ka tande n ap plenyen nan tèt mwen chak maten an. Epi mwen menm m pè pou ze sa pa leve nan anndan vant mwen. Rete, ki moun sa? 5 è di maten an? Wi. Piga se Jak non. Ah, si se Jak m dwe, m p ap kite l, m ap kraze, m ap brize l ale, m ale. Gad on koze. Mwen konnen mesye t ap rele la pou defann yo epi se kouri yo kouri al kache. Oh oh, m konnen vòlè pa konn frape annik antre l rantre l fini. Eh ou pa janm konnen, vòlè sa yo ka gen edikasyon. Humm e ou? Bonjou. Bonjou. Di Nono pou mwen se mwen k divòse avè l, Junior pa t mande pou l te fèt. Fò l manje, fò l bwè, fò l al lekòl. M al di sa pou ou. An e lè w kache? Men Lucie vin kote w. Di m pa la, di m pa la. Kòman di w pa la? Di m pa la. An si m ta divòse avè w e sa w t ap di pou mwen tou? Ou konnen m renmen w cheri. Hein, pour le meilleur et pour le pire. Pou jiska lamò. E sa w te di pou fi a tou? Al jwenn fi a ban mwen fè vit. M pa gen 5 kòb non. Sa pa gade m. Wi, m pa gen 5 kòb non. Al jwenn fi a. Konbyen fwa m di w piga w met pye w la Lucie? Si w pa t bezwen m vin la, ou ta ban m kòb la atan. Alò se pou sa ou oblije vin la 5 è di maten an? Si m pa vin la 5 è di maten, m p ap jwenn ou, sitou an afè. M an afè la, nan ki koze an afè m an afè la? Afè m an afè? Kouman Junior ye? Si w bezwen gen nouvèl li pase wè l, ou pa konn kote l rete? Bann ras kabrit. Ou pa gen pou anyen nan sa. Paske ou menm ak Kasayòl nou chak marye avèk sè lòt. Sa pa gade w. Yon bann ras kabrit, fè vit ban m kòb lan. Pa gen pou wè nan sa. Me, ba Junior. Di Junior m ap pase wè l, m p ap travay. Si w vle lajan w m te bezwen. Nenpòt lè w vin nan kò m, m ap choute w kon yon boul. Poukisa tout kanpe sèk sa la a? Ah non non ou sadik, se pa kot papa m non w pran. Men sak di w se papa l ki papa l? Kouman? Kasa, te manman l, w ap manke dega la a. Manman m tou, w ap manke dega la Casanova. Non cheri, m pa m di sa, se pa anyen. Gen dwa se pa bò kot papa l li pran. Ki vle di la, se pa kot papa m li pran, se bò kot manman m li pran. Se sa l di la, se sa l di la. Casanova, m pa nan rans avè w tande. Oh, m pa konprann kòman n ap chipote vye frè m nan konsa kòm se fanmi pa nou k pi bon an. M fè dan m pa pran. M fè kafe pou nou, nou p ap bwè? Jan m te wè bokal kafe a, si mwen fini. Oh oh! Hey! Ala traka, tout bagay w achte met isi a l fini. Kòm se pou manje sèlman moun ap travay isi a. Bon Kasay, poukisa pou yon moun jwenn yon travay nan peyi a ou oblije jwenn yon C, fòk gen yon CD oubyen yon CV? Ah monchè, w deja wè sa se bout pawòl, se blòf. Paske moun ki vle ba w travay la toujou pi prese pase w. Nou pa jwenn manje, nou gen pou n ale, nou al travay. Sa ye la? Ann ale la, manje n al travay la. Vant sak farin nan k plen. Yo ka jwenn bon bagay nan travay la pou yo manje. E bon bagay y ap manje. Li sale vre. Non, li sale vre. M twouve kay la gran papa. Non, s on gwo kay madam, s on bèl bagay. Tande, m pa konnen m pa ka antre nan kay moun yo konsa. Fò m ap rele mèt kay la. Eskize, ou konnen. M ap tann ou pandan se tan m ap gade kay la la pou mwen. Paske m wè gen bèl alur, bèl flè. Wi, non, se pou sa, se pou. Ou konnen ti pochèt telefòn nan te pèdi. Alò m poko achte yon lòt. Epi m te oblije mete l nan sa. Men wi. Bye bye chéri. Bye bye amour. Bye chéri. M pral fè yon seve tèt chaje. Minimòm 10 paj. Mwen menm, pa m nan ap gen tab de matyè. Pa m nan ap gen prefas. Mwen menm, pa m nan ap gen yon rezime nan dènye, nan premye paj la. Pa m nan ap 2 tòm. Tòm 1, tòm 2. Pa m nan ap 4 tòm ilistrasyon foto lè m te piti pou jous lè m vin granmoun la. A, m konn sa w pral fè wi. W ap sote foto lè w te gen tifoyid yo. Kasayòl, maladi pa tonbe sou bwa non. M pale w. A ou menm m wè w gon boul nan do w la, si w pa pran bonè ansanm ak li, twò ta ka ba w. Ou konn Betty se yon gwo grenn fanm gra. Pwoblèm mwen ak Vivi, se ke i stipid. Avan yè swa w pa t tande l? Sa m bezwen nan wè nan bagay avan yè swa, ou menm ak Vivi. Fenk achte yon kabann la. Betty prèske kraze si tèlman mouda l gwo wi. Ann fè sevi w tande, m pale w. Allô. Comment allez-vous, chère madame? Pas aussi bien que vous, cher maître. Tout va très bien? Il n'y a pas de problème avec la maison? Non, tout va très bien. Il n'y a pas de problème avec la maison. Sof ke mwen, a chak fwa mwen arive, ou toujou gon ti kout fil kòman sa va w ap bay moun. Aprè sa, ou pa janm tande w ankò. Bon, bref. Vous avez le numéro du compte? Oui, nous l'avons. En fait, j'allais oublier qu'il y a un problème avec la toilette. Ah bon? Bon, ce que je vais faire, je vous envoie Paul cet après-midi. Bon, ça sera à vos frais. Bien, ok. D'accord, au plaisir. Au revoir. Bye. Ki ane w mete la Kasayòl? Kèt mesye. Ki ane w. Poukisa w pa gade nan pa w? Ki ane w mete la? M gen pwoblèm sa ak Betty tou. Genlè se tout fanmi lan k konsa. Se pa ane ou rantre Pòtoprens yo mande w non. Ane, ane w fèt. Bon e ou menm? M fèt sou Jean Claude. Ou fèt sou Jean Claude? Men wi. Oh oh. Ou detòryore monchè. Kouman m fè detòryore? Jean Claude se pitit la, papa se François Duvalier ou ye. Men wi, se sa menm, m fèt sou Jean Claude. Oh oh. Bon, ou pi gran ke Jean Claude. Epi pou w fèt sou gouvènman Jean Claude la. Enben se mwen ki te batize w. Pou valè manti w bay. Ki manti m bay? Nan sa w ekri a la. Ki manti m bay? Ki lang ou pale? Tout sa w met la, m pale tout, tout lang sa w wè la, m pale tout. Ou pale jagon? Ou gen lègè fougo. M di w fè respè Nono. Bougoul nan gadogo. Rete m di w Nono. A e sa m wè pou Antwàn nan gonm yo pa wè l non. E gen bege sigil. Ou genlè konnen m pa ka di w tou. Enben di m non sa w ka di a, di m. Gaga, gougou gaga. Oh oh. Woy. Si pa t gen kreyòl genlè w t ap bèbè wi. M te konn pale laten wi. Se paske m te bliye pratike sa. Enben efase l, efase l. Efase l, ou pa ka bay manti la, efase, efase sa. Non, m pa bay manti. M mete j'ai oublié antre parantèz. Fò w presize sa tande. Pa mank de pratik, fò w presize. Efase sa, sa, efase. Ey, gade non, Vivi, ou fè rezèvasyon madan Debwòs lan? Wi, m fè l deja. Ok. E, tande non, Tony, fò w ban m kòb sòl la wi. Ah, machè, ou kwè m pale avè w deja? Patrick gen pou rele m la plus tard, oubyen demen si Dieu veut, c'est sûr que m ap jwenn kòb la pou m ba w. Depi yè m te sipoze pran l nan men w. Vivi, m ap jwenn kòb la. Mèt kay la ban m presyon. M ap jwenn li, Vivi, ok? Ben ok. Ok. Nan ki chapit nou rive la? An, dans wi. Sa w mete pou dans? Dans, ou mande m ki dans m konn danse? Wi. M mete kalipso, tchatchatcha, konpa. Ou pa mete chèk? M mete chèk, laloz, bigòp, m mete tout wi. Ah monchè, bigòp la te bon wi. Bon ti dans wi te. Se lontan lè moun ap danse. Bèl ti dans. Ay! Men bigòp se te yon bagay ki te avan yè la di. Oh, w ap di, w ap ou bliye si nou te bon. Ah, si nou te bon. Men se domaj aprè dans. Aprè yon tan, se yon lòt. Aprè dans. Tanboulou. Non monchè Nono, nou mete enfòmasyon pèsonèl, nivo detid. Epi? Dans, aprè kisa? Konnen fò mete eksperyans de travay. Eksperyans de travay. E fò pa bliye ou te travay kòm kòk mò, mete sa tou wi. Èske pa fòl? Se toujou medam yo ki toujou al ouvri. Mwen ta ouvri wi. Dènyèman e mwen k te al ouvri. Ouvri pòtay la, ok. Al ouvri pòtay la. Al ouvri pòtay la, m di w. Oh, oh. Ti Jejak. Di m ba la. Ou pral ouvri. Al, al ouvri monchè, al ouvri. Bon men pito nou fè tiraj osò mwen m pa prale. Tiraj osò, bon, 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 ok, bon pa gen pwoblèm. Bon, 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 se sa menm. Bon, bon, bon mwen m tonton. M tonton. Poukisa w tonton? M tonton. M pa ka tonton pou tonton. Bon, si w tonton, bon, bon m palmis. M palmis. M pa ka tonton pou tonton monchè. Fò w tonton m palmis oubyen m palmis ou tonton monchè. M tonton. Bon ok, bon, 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 ok, ok. Chwazi, bon chwazi, chwazi, ou tonton. Men. Ah, e tonton, tonton, ale ouvri pòtay la, tonton. Non, non, ti Jejak. Di m pa la, paske tou dènyèman m wè, men gwòsè ponyèt a misye. Sanble l ap bat on gwo, on gwo, on gwo pè. Se gwo nèg li ye, nèg ki pa jwe non. Epi mande pou mwen di m pa la. Non, non. Di m pa la. Fèt atansyon paske misye gwo nèg serye. Kiyès sa? Oh, bonswa mesye Kasayòl. Oh, oh, ou te ka mouri la wi. Se konsa w vin rantre nan kay moun. Lè ou ap bwè sa, Kasa? Oh, mesye Nono, bonjou wi. Ki bwason bay pou ti, ti Pòl la? Kouman w ye la ankò, jwenn nan, wè non. Ah, mwen vini. Vini avèk Oh, pa fè move san. Ou te ka pa rantre konsa lakay moun, ou te ka mouri la, hein. Pa fè move san avè l. Bonjou mesye Nono. Kouman w ye la Paul? Ah nou la wi. Madanm nan wi te di twalèt la te gen yon ti pwoblèm. Ah Paul se dènye tan vrèman wi twalèt sa nou gon pwoblèm kap travèse nou nan twalèt sa. Se kisa l ye menm mesye Nono? Monchè Paul, twalèt la flòch trè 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 byen. Se trè byen. Trè byen men Paul ou kale. Ou retounen, ou ale ankò, ou retounen, ou re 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 ale ankò, ou vin re retounen. Se lè sa ou tande glou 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 a. Glou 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 a pa janm pati menm lè ak fòs a flòch la. E li ta sipoze fèt ansanm. Anben, se yon ti pwoblèm glou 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 nou gen, m pral rezoud li. Pa di w sa, m te di w Paul se yon bon ti bòs Paul ye. Non, Paul se yon bon ti bòs, paske li gen anpil tan, ou konprann, li fè travay pou nou. Wi, wi. Wi, de tout fason, Paul, Wi, men sè ke dènye fwa madanm nan te gen yon balans pou mwen, li pa t janm te bon mwen. Oh, Betty pa janm ba w lajan sa a? Ou a fè fanm ou tande a. Menm avan dènye travay la, m poko janm touche tou non. Kèt. Ah, men se kèt o Paul, nou di w mèt a travay. N ap peye w, n ap peye w, Paul, se nou k di w n ap peye w, n ap peye w. Kilè w pa kwè nan nou non menn? Menm travay avan, avan an. M potko janm touche l tou non. Ay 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 Paul bon m wè se CV an m ap prepare la pou nou òganize ba yo, m di w pa bezwen pè ay travay w ap touche m ay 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 Paul. Pa vin enkyete w Paul. Paul pa kwè nan nou non.